Poko janm konprann istwa sa. Nou nan kominote kriminèl gen platfòm yo tounen komedyen nou tout ap ri nou pran sa kòm blag. Nou nan kominote kote ke sistèm evanjelik lan ki ta sipoze ap bay edikasyon e pwoteje yon gwoup de moun, yo kouvri plis salte ankò. E lè fini tou pedofil gen mikwo nap aplodi yo, homme de l'année. Jodi an yo vyole yon jèn fi nou tout ap bat tapaj sou li nap pataje videyo l nap trip sou ka. Sa kap pase nan moman ansanm avèk pastè avèk pitit li an. M konnen son slogan l pral ye pou kèk semèn, pou yon semèn apre sa l disparèt. Apre sa w ka sezi li menm li tounen homme de l'année li sou magazin, li sou newspaper, sa vle di l sou tout jounal kòm yap ba l mikwo avèk onè. M gen enpresyon yo tèlman zonbifye nou, nou son pakèt mò an vakans kap mache, nou pa konn kilè valè nou ap pase anba pye, kilè ke nou gen salte lakay nou pou nou revandike pou yo, kilè bagay pa nòmal yo pa sipoze fè nou yo. Mwen kwè nan Bondye, mwen fèt nan fanmi kretyèn, men gen eksepsyon, gen anpil nan nou ki levanjil sanwont. Depi lè m te wè pastè a pwofèt ap lave pye yo nan bokit pou yap bay moun bwè pou benediksyon. Sa vle di nou menm tèlman sanwont m gen enpresyon gon yon lè k pral rive yon pastè pral di nou pote ti pote pitit fi nou ba yo nap pote l ba yo pou l sakrifye pou l vyole o non de Dye nap fè l a la glwa de Dye pou nou menm paske yon moun gen yon bib li kanpe devan nou kèlkeswa sa ke l fè akseptab demen si Dye ve si yo vyole yon jèn fi la li vin di sa nou tout pran l pou tapaj. Ki peyi k serye pou yon papa tap kanpe lap pale di konsa lap pale de ti chouchoun li lap fèl chita sou li tout bann bagay sa yo nap bat tapaj ansanm avèk li? Sa vle di menm moun ki parèt gen bon sans ki ta sipoze ap pwoteje jèn tifi nou yo, timoun nou yo, nou pa gen bon sans pou nou wè lè yon bagay pa bon. Mwen anpil moun ap pale mwen m pa pale de bagay sa map pale de medyokrite e salte ke nou dakò nou ankouraje nan mitan nou. Si yon moun fon salte nou aplodil. Valè jèn tifi kounye a ki anba yon bòpè. Gon pakèt granmoun sanwont ki ap pran seri de ti jèn. Se vyòl ke yo ye. Menm si timoun sa parèt yon ti jan mi, li pa mi, li pa gen matirite. Nan yon gwo peyi li ta sipoze dèyè bawo. Depi lè m te wè n ap bwè dlo pye pastè m te gentan konnen ke nou varye. Depi lè ke nou ap revandike salte menm si yo te di konsa. Depi nou admire yon moun menm si li te fè tout kalite tenten. Nou konnen sa, nou prefere se nou menm k ap defann moun sa. Alòske si se te pitit pitit nou k ap pran, k ap pase anba bagay sa yo, pitit nou ap pase anba bagay sa yo, m pa kwè nou t ap reyaji menm jan non, ou kwè? Lè pou nou revandike, nou pa revandike. Ou wè sa k ap pase nan moman an? Kote pastè ap pale e san ke pa gen otorite k ap tande l, san ke li pa gen okenn remò avèk pitit li an devan tout moun, ke l ap patine, l ap manyen, l ap fè chita endesan sou li an. Ebyen banm di w yon bagay, bagay sa pral rete tankou yon slogan de kèlke semèn, apre sa l disparèt. Nou pap wè kòmsi enpòtans pou nou wè reyalite a anfas, pou nou wè gravite sitiyasyon an. Gen istwa k konn pi mal, gen istwa vyòl manman, papa, vyole timoun, gen istwa seri de pedofil k ap mache nan figi nou la, ki kandida eksetera ki nan figi nou la. Yo ekspoze yo. Viktim yo vini. Nou trip ansanm avèk sa. Nou pataje videyo a. Nou trip sou ti jèn sa yo. Nou trip sou menm si jèn gason, gon pakèt gran gason k ap vyole yo aktyèlman la. Tout sa yo se ka ki nou ta sipoze bay konsiderasyon. Men w wè bann bagay pastè sa sèlman ap pale de pitit li l ap patine ou pa konn sa l konn fè dèyè pòt ou pa. Gon pakèt sanwont k ap di se on egzanp ke l t ap bay. Se pitit li ke li ye. Se on pastè ke li ye. Se on homme de Dieu, se au nom de Dieu ke l ap fè l. Men m pa, se slogan ke l pral tounen. Pou le moman se sa ki plis tankou, pou le moman tout kote w pase sou tout stati se li menm. Men pou konbyen jou l ap la? Kisa ke nou pral fè avè l? Ou konn konbyen jèn tifi k tonbe ansent pou pastè, pou predikatè? Ou konn konbyen pedofil k ap mache nan kominote a ke nou ap sipòte, ke nou konnen ke se pedofil yo ye? Ou konn sa ke nou fè? Le pli souvan pou nou fè tèt nou santi ke nou gen valè, oubyen nou gen sans moral lakay nou. Jèn tifi sa yo ki konn tonbe ansent se vyole yo vyole yo a. Nou konn bay viktim sa yo pote kòz lan. Si ou pa t mache yon jan, yo pa t ap janm vyole w. Si ou pa t fè tèl bagay, yo pa t ap, yo pa t ap, e se pa ou menm ki t ap tonbe ansent lan. Anpil fwa se viktim yo nou rekile nan kominote a, epi nou bay pedofil sa yo, kriminèl sa yo valè nan fas nou. Nou bezwen tout lòt nasyon ede nou. Nou bezwen sovè soti nan lòt nasyon. On lòt pèp ki pou vin ede Ayiti soti nan sa ke li ye a. Alòske nou konn ki pwoblèm nou, nou konn ki maleng ke nou gen lakay nou. Sèt nou vann peyi nou deja, pa gen anyen k rete, men ti rès la k rete a, ti rès valè ke nou te genyen an, nou vann li tou. Sa vle di menm lè nou wè bagay yo ap pase devan zye nou, nou pa prè pou nou wè, pou nou di sa pa bon. Ann met tèt nou ansanm, ke ou te nan sektè sesi, ke ou te nan sektè entèl, nou divize tèt nou. Pandan ke nou di n ap preche levanjil, n ap preche inyon, n ap preche lapè, n ap preche lanmou. Men yon moun pa ka al chèche refij nan legliz ankò. Ki diferans ki gen ak deyò a avèk anndan kounye a, jan nou konn ap di l lan? Paske menm sa ke w ap jwenn deyò, w ap kritike, w ap jije a, ou jwenn li anndan kote ke ou menm w ap kouvri l antanke kretyen, ou panse ke l nòmal. M pa vin preche w, m pa konn preche moun. Men lè yon bagay pa bon, di l pa bon.